Chè frè e sè, zanmi nou dan le Senyè, kèlkeswa peyi anba syèl Bondye a, kote w ap etidye leson lekòl saba a ansanm avèk nou an, n ap di ou yon gwo bonjou maten an. N ap mande ou kòman ou ye. Se nan non Redanmtè nou an, Jezi, nou salye ou. Chak fwa lè sa a rive, se toujou pou nou yon gran plèzi pou nou pran chemen lakay ou pou nou kapab chita avèk tout fanmi an pou nou etidye leson lekòl saba a. Pou nou fè sa maten an, n ap envite nou pran pozisyon pou nou chèche prezans Senyè a. Notre Père, notre Dieu, ou menm ki diy pou resevwa lonè, laglwa, lalouwanj e ladorasyon, nou vini nan pye ou avèk bouke de rekonesans nou, paske nou konnen se ou menm ki ba nou lavi, e se ou menm ankò ki konsève souf de vi a an nou. Mèsi pou swen jalou ou pran de nou, ou pran de fanmi nou chake jou. Padone peche nou. Nou chita lekòl la, n ap mande ou ba nou prezans Sentespri a. Se li menm ki pi gran pwofesè nan tout lye, nan tout tan, ki kapab anseye nou pou nou konprann pawòl la e pou nou mete l an pratik pou lavi nou kapab transfòme pou glwa non ou. O non de Jezi nou priye ou. Amèn. Chè frè e sè, chak fwa nou chita pou nou etidye leson lekòl saba, nou toujou raple ou gran tèm bwochi a. Pou trimès sa, se nan krezè a avèk Kris, oswa nan eprèv yo avèk Kris. Semèn sa se leson 5 la n ap etidye. Li genyen pou tit Yon chalè ki rive nan dènye bout. Vèsè n ap aprann pandan tout semèn nan pou nou kenbe nan tèt nou an, nou jwenn li nan Ezayi 53 e se vèsè 10 la. Li di, Men se te volonte Bondye pou yo te kraze l anba soufrans konsa, pou l te bay lavi li pou Bondye te ka padone peche nou yo. L a wè pitit pitit li yo. L a viv pi lontan toujou, se konsa travay Senyè a va mache byen nan men li. Jodi a se jedi 28 jiyè 2022. Tit leson n ap etidye pou jounen jodi a se Chalè ki rive nan dènye bout li. Otè a kòmanse leson jounen jodi a konsa. Depi trimès la kòmanse, jis nou rive nan leson semèn sa a, nou abòde anpil egzanp de eprèv, anpil egzanp de krezè oubyen de founo ke Bondye sèvi pou li pirifye lavi nou, pou li kapab transfòme nou, jiskaske nou ta ka fini pa sanble avèk Pitit li a, Jezi Kris. Sepandan, genyen anpil moun k ap analize egzanp sa yo. Se pa konsa yo te konprann levanjil la. Yo te toujou konprann yon moun ki aksepte Jezi Kris, selon sa yo anseye yo, ebyen moun sa a afè l te dwe mache byen. Moun sa a li te dwe anba yon manto de sekirite kote li ta kapab epanye de maladi, epanye de pale mal, epanye de sitiyasyon ekonomik difisil, anfen epanye de tout sa ki ta kapab fè yon moun soufri. Se sa k fè anpil ladan yo, lè yo vin gade yo wè se pa konsa sa ye, malgre y aksepte Jezi, lavi a kontinye dwòl pou yo. Genyen anpil ki lèse yo anpòte pa dekourajman e yo abandone. Se konsa, genyen anpil ladan yo ki wè Bondye nan kondisyon sa a kòm yon chèf, kòm yon wa ki egzijan, ki sevè, ki dwat, ki p ap panche tèt li gade kretyen sou tè a pou li ta gen pitye pou yo. Genyen anpil, byennantandi, ki chèche konprann ke Bondye a se yon Dye mizèrikòdye, yon Dye konpatisan. Men, antanke moun ki ap viv sou latè, yon tè ranpli de peche, yon tè ki yon chan de batay antre byen avèk mal, antre verite e mansonj, antre limyè e tenèb, antre zanj ki sen yo e movèzespri yo, se nòmal pou yon kretyen, menm jan avèk Jòb, de tanzantan ou kapab fè objè de yon diskisyon antre Jezi Kris e Satan, e Satan bò kote pa li, li deside pase w pa eprèv pou l wè si w se yon moun ki sensè, ki fidèl avèk Bondye, menm lòske ou pèdi enterè ou, menm lòske ou pèdi sante ou, menm lòske ou ta rive pèdi èt ki pi chè pou ou yo. Bondye ap toujou rete yon Dye damou, yon Dye byenveyan, yon Dye mizèrikòdye. Bondye li pa yon tiran. Bondye pa genyen mechanste lakay li. Bondye pa genyen vyolans lakay li. Bondye pa pran pèsòn an hèn. Okontrè, li tèlman renmen nou, li bay pwòp Pitit li a Jezi an sakrifis pou nou. Selon Jan 3, vèsè 16. Li antreprann objektif sa a, se pou li kapab okontrè epaye nou de moman terib ki ta kapab vini e ki pa t ap genyen bout, ni ki pa t ap genyen sekou nan lavi nou. Bondye li entèveni pou ke li kapab prepare bonè pou nou. Ilèvrè ke otan ke n ap viv sou tè sa a, yon tè ranpli avèk peche, yon tè ranpli avèk vyolans, avèk mechanste, nou p ap janm konnen bonè. Petèt nou p ap janm kapab arive konprann menm jan avèk Jòb, ki sandout mouri, ki pa janm konnen rezon evènman trajik ki te pase nan lavi l la. Chè frèzesè, nou p ap janm konnen rezon ki fè nou tonbe nan difikilte, nou tonbe nan eprèv, rezon ki fè petèt yon maladi, yon moman difisil kèlkonk ta prezante nan lavi nou. Men yon jou, Jezi Kris l ap louvri zye nou pou nou kapab wè e pou nou kapab konprann ke tout moman sa yo se pou sanktifikasyon nou, se pou pirifikasyon nou, se pou nou kapab plase konfyans nou nan Bondye, an menm tan pou glwa Bondye kapab manifeste. Moman de tansyon yo pa dwe lage nou nan dekourajman, menm lòske chalè ke nou twouve nou an ta rive nan dènye bout li. Bondye p ap janm kite pou nou tante alekstrèm, sètadi pou ta vini yon eprèv ke nou p ap kapab sipòte. Bondye li toujou prezan, l ap pran swen nou, l ap kontwole dife founèz la e li konnen mezi ke nou kapab sipòte. Sa ki enpòtan pou nou, chè frèzesè, nan moman sa yo, se mennen yon vi de louwanj, yon vi dadorasyon, yon vi desperans an Jezi Kris pou nou kapab sibziste. Menm lè bagay yo sanble yo prale mal, Men pwofèt Ezayi li dekri pwoteksyon Bondye an favè nou. An nou li Ezayi 43, sòti nan vèsè premye a rive nan vèsè 7 la. Nou menm, moun fanmi Jakòb yo, Men sa Senyè a ap di nou kounye a, li menm ki te kreye nou an, nou menm moun Izrayèl yo, men sa l ap di nou, li menm ki te fè nou ak men l lan, Nou pa bezwen pè anyen, m ap toujou pwoteje nou. Se mwen menm ki te ban nou non ke nou pote a. Se pou mwen nou ye. Lè n ap pase sou lanmè, m ap kanpe la avèk nou. Lè n ap janbe gwo dlo, dlo a p ap bwote nou ale. Lè n ap mache nan mitan dife, dife a p ap boule nou. Flanm dife a p ap fè nou anyen. Paske mwen menm, mwen se Senyè a, Bondye nou an. Se Bondye pèp Izrayèl la ki yon Bondye apa. Se mwen menm menm k ap delivre nou. Pou m te ka delivre nou, mwen te bay peyi Lejip, peyi Letyopi, ansanm ak peyi Seba a nan plas nou. M ap bat tout moun lòt nasyon yo pou m ka sove lavi nou, paske mwen konsidere nou anpil, nou gen anpil valè pou mwen, mwen renmen nou anpil. Nou pa bezwen pè anyen, mwen la avèk nou. M ap fè tout moun nou yo tounen lakay yo, m ap sanble nou soti nan peyi sou bò solèy leve, ak nan peyi sou bò solèy kouche, m ap di moun ki rete sou bò nan nò yo, Kite yo ale. M ap di moun ki rete sou bò nan sid yo, Kite yo tounen. Kite pitit gason m yo tounen sòti byen lwen, kite pitit fi m yo tounen sòti toupatou sou latè. Se pèp mwen yo ye. Se mwen menm ki kreye yo pou yo ka sèvi yon lwanj pou mwen. Se mwen menm menm ki te fè yo, se nan men mwen yo sòti. An nou kontinye leson an. Otè a li mande pou nou enimere, pou nou konte pwomès Bondye yo, pou nou wè kòman Bondye li pwomèt konsolasyon, li pwomèt delivrans lè n ap travèse moman difisil yo. Lè nou sou lanmè, li la avèk nou. Lè n ap travèse rivyè, dlo a p ap ka pote nou ale. Lè n ap travèse dife, ebyen menm chalè dife a p ap ka nwi nou. Sa a se yon imaj ki klè kote Bondye li pwomèt sekou li, li pwomèt pwoteksyon ni, e pwomès sa yo revele Bondye kòm yon Dye damou, yon Dye mizèrikòdye, yon Dye ki genyen anpil konpasyon. Nou te ka rezime sa nou sot li la e tout leson ke nou aprann de krezè a, oubyen de eprèv yo, oubyen de founo a ke Bondye li ap plase nou an, nou ta kapab di, piske se nan yon lekòl nou ye, se nòmal a yon sèten moman pou nou santi nou an difikilte. Men pwofesè a, le Dieu de paix, li p ap abandone nou, li p ap kite nou pou kont nou. Lè chalè a li vini fò, li rive nan bout li, Bondye pa voye li pou li detwi nou. E se sa k fè Bdye a, li pa yon Dye de mechanste. Men li voye li pou l kapab pirifye karaktè nou e detwi peche lakay nou. Answit chalè ki depase a, Bondye kite li vini, se pa pou li kapab rann nou malere, pou Bondye pran plèzi lè n ap soufri, men se pou li kapab pirifye nou, pirifye karaktè nou, pou nou kapab finalman sanble avèk Pitit li Jezi Kris. Yon twazyèm konsiderasyon, Bondye li pran swen de nou menm atravè difikilte yo, menm atravè krezè a, lanmou li manifeste. Bondye li pap chanje. Li rete yon Dye damou, yon Dye mizèrikòdye, yon Dye de konpasyon. Li pap janm kite nou sèl. E se sa k fè Jezi Kris, li te di disip yo, li preferab ke mwen ale pou mwen kapab voye Konsolatè a pou nou, Lesentespri. Men chè frè e sè, wòl Sentespri a, se pa kondwi nou nan tout sa nou vle, nan tout sa ki fè nou plezi, mennen nou de fèt an fèt, de rejwisans an rejwisans, men li genyen responsabilite pou li anseye nou, pou li korije nou, pou li enstwi nou. E nan koreksyon ke l ap pote a, li genyen soufrans ladan li tou. An nou tèmine leson jounen jodi a pandan n ap konsidere a medite a. Vèsè sa yo, Sòm 10, vèsè 13, vèsè 14, Matye 28, vèsè 20, 1 Korentyen 10, vèsè 13, 1 Pyè premye, vèsè 17, Kisa yo anseye nou sou veritab karaktè Bondye? Ki lòt eksperyans pèsonèl nou menm nou kapab fè avèk reyalite lanmou Bondye, ki fè nou pwomès ke li avèk nou toulèjou jiska lafen dimond, li menm ki fè pwomès li p ap kite nou òfelen, li p ap kite nou poukont nou, menm lòske nou nan mitan chalè ekstrèm nan. An nou priye Lesenyè. Mèsi, Bondye Papa nou ki nan syèl la, piske ou toujou avèk nou. Lòske n ap travèse dife, ou p ap kite nou brile. N ap travèse dlo, ou p ap kite nou nwaye. Nou sou lanmè, ou la avèk nou. Senyè, ede nou chak jou pou nou pa fikse zye nou sou difikilte n ap travèse yo, men pou nou kapab fikse zye nou sou lakwa de Jezi, e konsa nou va jwenn fòs pou nou travèse dezè a jiskaske nou va fini pa rankontre avèk ou dan la Kanaran selès. Ba nou yon bòn joune anba pwoteksyon ou, o non de Jezi nou priye ou. Amèn. Chè frè e sè, se la n ap mete bout nan etid leson lekòl saba pou jounen jodi a. N ap swete ke w pase yon bòn joune anba pwoteksyon Bondye Granmèt la pandan n ap kase randevou pou nou rankontre demen maten ankò, si li konsève souf de vi a an nou, pou nou kontinye etidye pawòl sakre a. Pase yon bòn joune e rete avèk lapè.